guys, welcome to my channel. Byenveni sou channel mwen. Pa bliye abòne pou ka toujou konnen lè m poste yon videyo, pou ka toujou wè videyo m yo tou. And si ou gon bagay pou vle di m, pa bliye kòmante. And si ou renmen videyo sa, make sure ou like li. Jodi a videyo m gen pou ou, se yon videyo ki pral montre ou ki mask mwen fè ki ede mwen avèk tach nan vizaj mwen, ki ede mwen avèk bouton nan vizaj mwen. So, ret tann pou tout rès videyo a. A talè. Nan videyo a, m pral itilize 3 engredyan. Premye engredyan an se sitwon, jan w wè m ap koupe li a. Sitwon an li bon pou anpil bagay. Sitwon an li gen vitamin C, antioksidan. Ji sitwon an li menm li idrate e li rajenir vizaj ou. Dezyèm engredyan an m pral itilize se siwo myèl. Siwo myèl la li menm li retire mikwòb nan figi w, li debouche twou ki bouche sou po kò w, li efase tout tach, li efikas tou pou bouton, li bon pou moun ki gen po gra, li fè po w ka vin pi soup ak pi bèl. Dènye engredyan m ap itilize an se turmeric oubyen safran. Se yon anti-enflamatwa, sa vle di li dezanfle tout kote ki anfle yo. Li dezanfle blad anba zye w lè w pa ka dòmi, li goumen kont bouton, li aji natirèlman kont tout mikwòb. Safran, lè w mete l avan w soti nan solèy, li pwoteje po a, li fè po a vin pi klè e pi soup. Aprè sa, w ap mikse tout ansanm avan ou mete li nan vizaj ou. Hey, now mwen fini mikse mask la, jan w te wè m te mikse mask la. Kounye a m pran youn nan bwòs ke mwen makiyaj yo ke mwen itilize bwòs sa sèlman pou lè m ap aplike mask nan vizaj mwen. So, there it is. Ok guys, so men kijan li ye nan vizaj mwen apre m fin aplike l. Kounye a m ap jis tann pou vizaj mwen seche. Apre 20 minit, m ap retire mask la nan vizaj mwen. Apre sa, m ap retire li avèk dlo tyèd. Toujou lave figi ou avèk yon dlo tyèd lè w mete mask nan vizaj ou. And pa bliye abòne pou chak lè m poste yon videyo pou ka wè li. E kòmante, like videyo an si w renmen. Si w ta renmen konnen plis enfòmasyon sou yon bagay, pa bliye kòmante, mande m ni. And au revoir, à la prochaine!